Bon, maten an la m leve la, m chwazi desann nan estidyo a pou n al fè kèk aranjman, pou n al remanye bagay yo. Sitou pou bouf la, m pral remanye l pou m wè sa m ka fè ladan l. Bon, ay mwen la, m kanpe devan lakay mwen la, m pral deplase. Bon, m pral dèyè Dòko, m pral dèyè Dòko Flo, paske Dòko te di l pral avè m. Ay Dòko fè tout li menm. Mwen menm sa m poko wè Dòko fè a, konnen l poko egziste. Ok, nou nan wout la la, n ap mache, nou pral ka Dòko. Men m poko konnen si m ap jwenn Dòko, paske Dòko te di l pral nan travay. N ap mache la, n ap mache, nou pral ka Dòko la. Nan wout la la, m ap mache. Lòt nèg yo te di m y ap vin jwenn mwen anba a. Black SD menm di m li anba a. Sa e mwen la. Nan wout la la, m ap mache. M pral ka Dòko. Nan wout la la. Bon, m ta renmen nou gade, sitou pou moun ki di yo ta renmen wè anndan estidyo a. Swiv videyo a jiska lafen. E sa k fè m chwazi fè ti vlog sa pou moun yo wè anndan estidyo a. Bon, m prèske rive ka Dòko la, m wè yon moto. M pa konnen si e pa vini yo vin dèyè towo a la. Bon, m pral antre la ka Dòko. Bon, m antre la, m antre nan lakou an. Ay lakou ka Dòko, e la Dòko rete. Bon, lè m te rive, m te jwenn towo ap fè pwòpte. E nèg ki renmen pwòpte. M te rive, m te jwenn li ap netwaye, fè netwayaj nan lakou an. E di atis la ap netwaye. Atis la t ap fè travay. Atis la t ap fè travay. E konsa nou te rive ka Dòko. Nou te gen randevou pou n al nan estidyo a pou n al fè netwayaj. Ay mwen atis lan. Ay, granm bonè m vin dèyè atis lan. N ale nan estidyo a pou n al fè preparasyon. Ay nou k ap pran plezi nou la. K ap pran ti plezi. Bon, nou rive nan moman pou n deplase. Atis la, li te gentan antre anndan. Li te antre anndan, men atis la, li t al nan yon sèvyèt, paske anndan lokal estidyo a ye a, li fè cho anpil. Aye tout materyèl yo. W ap wè gen yon mato la avèk goyin. N ap pran ti plezi nou la. Wi, n ap pran plezi nou. Nou pral deplase la pou n ale, pou n al fè lawout, pou nou al nan estidyo a. N ap soti la, n ap soti. Nou pral deplase la. Pou n ale anba a, men anba a, yon bon wout tou, wi. Ay, nou pral fè yon bon mache la. Nou gentan deyò la, n ap mache. N ap mache pou n ale. Nou nan wout la la, n ap mache, n ap pran ti plezi nou. Pou sa, lòt nèg yo ap tann nou anba. Nou gen yon bon ti mache pou n fè la, pou n al nan estidyo a la. Nou nan wout la la. Ka Dòko a lakay mwen pa twò lwen. Sa k fè nou travay plis. Ale, nou ansanm chak jou. Bon, nou nan wout la la, n ap mache. N ap mache. Nou prèske rive bò lari an la. N ap mache la. Si nou byen swiv, n ap wè, men devan lakay la la. Devan lakay la. Bon, nou prèske rive nan lari an la. Prèske rive nan lari an. La, nou Kafou Morel la. Pou Kafou Morel. E lè Kafou Morel la. Nou nan Kafou Morel la. Nou pral pike desann la. Nou pral desann. Ann ale, ann ale, ann ale. Tout moun ki ta renmen wè studio a. Tout moun ki ta renmen wè studio a, rete gade vlog la. E pou nou li ye. Ann ale, n ap mache la, n ap mache. Nou pral fè ti reparasyon anndan an la. N ap mache. Nou pa dekouraje, n ap mache. N ap mache, nou nan lari an la. N ap tande ti mizik nou. Tou sa, n ap mache. E konsa. N ap mache, n ap mache, n ap mache. Nou gen mache pou n mache la. Ay, nou pral lwen la. N ap mache. Bondye fè pye nou elit pa nou. Menm si nou poko gen moto, nou pa gen machin, pye nou p ap refize nou. N ap mache, pye nou bon pou sa tou. N ap mache la, m kwaze yon atis mwen la, ki sou Cypher Bino Liste, al di lakay la l ta prale la. Ay, n gen pwojè tou. N gen pwojè. Donk w ap tann mwen. N ap mache. Nou prale, nou prale, nou prale, nou prale. Bon, nou rive Kafou Vè la. Nou rive Kafou Vè. Si w ap byen swiv, w ap wè Richard, Richcad la. Epi lè w gade pa bò lari an tou, si w ap byen swiv, w ap wè Richard Tida a. Se de pi bon Richard ki gen nan Kafou Vè. N ap mache la toujou, n ap mache. W ap wè la tou, yon seri sipèsta. Bon, nou pral antre la, nou pral vire la. Nou pral byen swiv, nou pral jis anba. Nou pral anba nèt la. N ap mache la, e lak Kafou Vè. Si w desann ale nèt nèt, w ap jwenn radyo Nolivos la. Ann ale, ann ale, ann ale. Nou prale la, nou prale nan lokal la la. Nou gentan lwen la, nou gentan lwen. Nou dekoupe videyo a, men nou gentan lwen la. Nou jis anba la. Nou prèske rive nan lokal la la. Nou gen yon bon ti mache pou nou fè toujou la. Prèske rive nan lokal la la. CM Records. Younger, happy. W ap mache di m sesi m sela, lanfè isi mwen m pase la. Ka pouse dan tankou Drakila e dèz fò poze se dòk ou ki la. Nèg yo rayi m, yo panse m pa t gen vèb, y al eseye touye m, yo panse m pa t pi djab. Hey, Mister G, mete gason sou ou make G. N ap trip, n ap vibe, yeah, n ap pase drip. Bon, ann ale, ann ale, nou pral antre nan studio a la. Men baryè n ap gade a la, e la nou pral antre la pou n ale nan studio a. Nou te rive, nou te wè yon valè moun devan baryè a. Nou antre la, nou antre. E nan lakou sa a, studio a pral pozisyone. Wi, la, nou prale. Bon, li gentan pozisyone, men nou pral fè kèk aranjman anndan an. W ap mache la. N ap mache, e sou dèyè li ye. Nou rive la, gad dòk. Nou rive la. Pral antre la anndan, men anndan. Nou pral wè anndan. Gen kèk ti bagay aranjman n ap fè. Anndan an pa tèlman konfòtab jan w panse a vre. Ay bagay nou t achte. Bagay sa nou pral dekouvri l nèt. Si n ap swiv la, nou wè Dòko gentan kòmanse travay la. Wi, jan n ap swiv la, travay la gentan kòmanse. Travay la kòmanse la. N ap travay, n ap travay, n ap travay. Lè nou te rive, nou pa t wè lòt nèg yo, men annapre, sa e magouyè ki rele Black SD a, li vin parèt. San li, travay la pa t ap kòrèk ke sa. A yon maestro misye ye li menm. Bon, l ap siye bwa, men Widlion te vin parèt tou. Nou gentan kòmanse fè aranjman la, bèl aranjman kòmanse fè la. Nèg yo t ap pran plezi, n ap travay, n ap pran plezi. M pral fè nou tann yon ti bagay. Se li menm, se li menm, se li menm. Gade w sou manman. Waw! Gade w tou manman. Men l tou fon manman. Se jan n wè a, mesye yo t ap pran plezi. Nou rive moman la pou n ale. Si w ap byen gade la, w ap wè travay la gentan lwen. Nou prale, ay. Nou rete pou n achte vit pou n mete tout lòt bagay tou. Nou rive la, nou prale. Kounye la, nou pral lakay nou. Nou prale la. Chak lè m vini la, misye met bòl sa yo sou tèt bagay. M gen pou m ba l yon zoklo. Nou prale. M pral ba nou tann yon ti vibe la. Fimen kachimbo, dèfwa ap fimen bobo. Mwen te ka manbo, wi, mwen renmen manje mango, yeah. Ap fimen kachimbo, yeah. Mwen te ka manbo, yeah. Mwen renmen manje mango, yeah. E nou renmen fè lago, yeah. E nou renmen fè ti bo. Yeah. Lajan chaje sa a gogo. Hey. Yo pran pou yon bago. Hey. Nou renmen plonje nan dlo. Mezanmi gade yo.